Yes, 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 yes! Nou pral fè yon bèl egzèsis maten an, kote ke nou pral gade egzakteman ki pèfòmans ke nou kapab fè avèk STEPN. Se yon move to earn, kote ke pandan w ap fè egzèsis pou gade kò w an sante, e an menm tan w ap kapab ganye de token, espesyalman JST e JMT, ki pa gen okenn valè jodi a sou mache a, konparativman a pri ke yo te ye. JST te deja a 8 dola e JMT te a 4 dola. Jodi a JST a 0 dola, dizon 0 dola 015 e JMT a 0 dola 23. Donk, se pa vrèman grann choz. Si pèfòmans jodi a nou fè egzakteman 300 JST ki p ap menm bay 3 dola. L ap bay anviwon 2 dola 50. Men pa kont, ideyal la se ke chak jou nou atenn somè ki se sanse pi wo limit ke ou kapab genyen nan STEPN ki se 300 JST pa jou. Ou kapab toujou ogmante. Yes, ou kapab toujou ogmante kantite de JST ke ou ka ganye pa 20, paske STEPN ba opsyon sa a. W ap jisteman genyen pou peye 300 JMT pa pou ka genyen chak 20 JST. Donk, nou menm nou estime ke sa pa vo lapèn paske nou deja o somè. Nou te kòmanse avèk yon tenis. Jodi a nou genyen, nou se atlèt. Paske nou atenn objektif 30 tenis e maksimòm enèji ke w ka genyen si w achte sèlman de tenis de komen, common, sètadi ke tenis ki senp yo, ok, osi senp, l ap ba ou egzakteman 20 enèji, menm si w genyen maksimòm de tenis lan ki se 30 lan. Men si w achte lòt tip de tenis uncommon ki ka toujou ba ou yon enèji an plis, w achte Epic, l ap ba w yon enèji an plis. Mentnan, ou ka toujou fè over regeneration, sètadi ke aprè STEPN fin ba ou 5 enèji a chak 6 è de tan. Donk, sou katriyèm, senkyèm enèji a ke l ba ou a, sou katriyèm, senkyèm enèji a ke l ba ou a, w ap jisteman gen 20 enèji, men lè lè a pral rive sou mache nan pwochen 6 è de tan, w ap kapab otomatikman fè sa yo rele over regeneration, sètadi ke pandan ke l pral renouvle pou l ta ba ou yon senkyèm 6 è. Ya, depi ou fin atenn, ou fin gen 4, 6 è de tan pandan jounen an, 24 è de tan denèji a rezon de chak 6 è de tan. Donk, ou p ap ka akimile l, w ap pèdi pwochen enèji an si toutfwa ou pa t gentan boule sa ou te genyen yo. Donk, ou ka, se sa ki over regeneration. Brèf, se anpil detay, men nou menm nou satisfè de pèfòmans nou nan STEPN, paske nou te kòmanse tou senpleman avèk 2 enèji. Jodi a, nou gen 2 aplikasyon kote ke nou kapab fè 24 enèji pa jou. 24 enèji pa jou e yon reyalizasyon de 347, an di yon 350 JST pa jou. Alright, so, se ase enteresan kòm pèspektiv pou bull run ki ap antre a, kote ke nou pral kapab espere JST ap remonte a omwen 3 dola, ok, epi JMT se sèten ke l ap reprann 4 dola li kanmenm, men JST, previzyon fèt ke li ka rive otou de 3 dola. Donk, si li rive 8 dola, se ankò plis enteresan pou nou, men nou pa twò optimis ke sa. Nou jisteman ap gade pèfòmans de tou lè jou nou, epi kenbe pwojè STEPN nan. Let's go! Nou se STEPN 10 Haiti.